M ap mande pou m kite mennaj mwen oubyen pou mennaj mwen kite m. Epi lè fini ou gentan al ekri l sou TikTok, se li ki pa t janm fè w repons, se mwen ki te di l di w ay. M di w di l, di w ay pou l wè kisa w ap di l. Ok? Wè, ou gentan ap voye ti kè. W ap byen pase. On milyonè ki gen tout tan sa. Baz, w a pa deside moute rezo ap live pou rablabla jan ke mwen ap rablabla, pou kaka sou li jan ke mwen ap kaka sou li an. Paske m pa jan de moun sa, m pa konn abitye vann jan de kontni sa yo. Poze son tande papa. Ok? Poze son tande bro. M di w sa deja. Ti pitit lan li menm menm, li gen afè l avèk manman l, pa enkli m ladan l, sa se afè pa yo. E tou m pa gen dwa janm derespekte manman. E si ke m pa t avèk ti pitit lan, m t ap gentan gen papye isi an, l te ka gentan gen papye pa l tou. Ou konprann? Sa vle di ke m refize papye poutèt li menm. M te gentan pral marye, se yon jou k te rete pou m t al marye. Epi sa k pou te fèt la kraze. Paske mwen depi yon bagay li pral vire nan yon lòt jan, espri m ap gon bagay k ap voye defèt li kanmenm pou mwen. Ok bro, relax, poze son w man. W ap kouri twòp, w ap bouke man. W ap kouri twòp, w ap bouke man. Kounye a, ou rete w ap dezapwouve tèt ou pou kò w. Mwen m pa t deside vin fè bri avè w sou entènèt non. M di w sa deja. Pèp la ka kale m jan ke yo vle, paske se pèp la. Ok se mwen avè yo ki te konstwi paj la. Yo ka chwazi di twapalman ou fè derespektan wi. Mwen anjò malgre sa m te di an m pa t di l nan dezavantaj pèp. Epi yo kale m. Men pa itilize sa pou pran l kòm yon batay kont mwen. W ap batay kont mwen, w p ap batay kont sistèm nan. Si w ap batay kont sistèm nan, batay kont nèg a zam, batay kont pouvwa ki Ayiti an. Men kounye a la, ou moutre tout pèp aklè. Se mwen menm ki prezidan Ayiti, se mwen ki minis lan la. Si pèp la je l kale, y ap wè kiyès ou ye wi bro. Mwen menm m pa fè nan pil litij avè w, pil pale anpil avè w bro. Mwen m pa bezwen nan pil pale anpil avè w paske w pa gen agiman lè w ap pale. Ou se yon nèg k ap itilize awogans ou pou fè pèp la pè w, pou fè moun ki san papye pè w isi an. Men isi an se yon peyi ki gen tout prensip li. M pa ka pè w zanmi. A kisa m pral pè w la menm? Ou pa ka pwouve pèp la kote m konn mande w lajan non bro. Paske m pa tap janm rann ou sèvis sa non. Menm lè m ta gen tout pwoblèm ki egziste yi.